Lachin lanse yon tren sispandi ki avanse san kabiran, san elektrisite. Ou sezi pa vre? W ap poze tèt ou kesyon, kijan sa fè arive fèt? Ebyen, m pral di w. Ret tann mwen. Jis avan m antre andan detay yo, m ap bese m byen ba pou mwen kapab salye tout fanatik mwen yo. Paske san nou menm travay la pa t ap fèt. E ou menm ki potko abòne, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn lòt videyo. Brèf, m ap antre andan detay yo. Ebyen, jan ke m di w la, Lachin lanse yon sistèm tren ki fonksyone san kabiran, san elektrisite. Waw, sa w ap di, w ap poze tèt ou kesyon, w ap di sa vrèman parèt biza, pa vre? Ebyen, sistèm tren sa, li jis fonksyone pa eman. A lèd de eman an, li pèmèt li avanse. E yo fè konnen ke li pa pase sou vwa fere, jis li pase a yon nivo de 10 mèt di sòl. Jis yo mete anpil eman nan ray yo, e a lèd de eman sa yo yo mete nan ray yo, ki pèmèt li fonksyone, li avanse nòmal, san ke li pa gen okenn difikilte, okenn pwoblèm. Pou ale pi lwen, yo fè konnen rezon ki koz yo lanse sistèm tren sa, an ka yon kriz enèjetik mondyal, pou yo pa gen okenn pwoblèm. Men peyi k ap panse, men dirijan k ap panse. Yo prevwa anpil bagay ki kapab fèt, ki kapab vini. Se pa lè pwoblèm nan la, pwoblèm nan pa t anfas yo pou yo nan fè tèt cho, pou yo chèche rezoud li. Yo gentan prevwa, yo gentan di, si toutfwa ta gen yon kriz enèjetik mondyal, men sa n ap fè, ebyen yo lanse yon sistèm tren ki pa fonksyone ni avèk kouran, ni ansanm avèk kabiran. Waw! Se vrèman enpòtan. E tren an pwodui yon fòs de repilsyon sifizamman pisan pou kapab leve jiska 88 moun. Ou tande? E li deplase ak yon vitès de 80 kilomèt pa è. E vitès maksimal li kapab atenn jiska 120 kilomèt pa è. Yo te jis fè premye tès yo sou yon lin de 800 mèt de longè avèk 80 pasaje. Lachin vrèman anraje, vrèman debòde nan sa ki bay rapò ansanm avèk domèn teknoloji. E si yo pa siveye Lachin, aah Lachin sa m wè k ap vanse. Pou jan m wè Lachin ap vini la, si yo pa siveye y, bay yo, bay yo ap pi mal wi. Antouka, se vrèman enpòtan, m vrèman renmen sa. Ebyen, e, jis kite yon kòmantè, di kisa w panse, bay avi pa w sou videyo a, di kisa w panse de teknoloji ki, e, ke Lachin genyen an, ki vrèman anraje, ki vrèman mande debòde. E jis an sela, m ap mete fen nan videyo a, e ou menm ki potko abòne, m ap redi w sa ankò, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa pèdi okenn lòt videyo.